This video brought to you by Woyo Yves Sea Moss. Have you ever eat sea moss? Gen anpil nan nou ki pa konn sa k rele sea moss la. Sea moss vrèman enpòtan pou pran chak maten. Lè ou fini pran bwè te asowosi, ou sipoze pran 2 kiyè sea moss. Lè ou pran sea moss, ou pa bezwen pran okenn lòt vitamin. In the serious note, guys, sea moss gen tout vitamin yo. Total, nou konnen genyen 102 mineral. Sea moss genyen 92 mineral ladan. That's why it's important pou pran 2 kiyè sea moss instead of just more than that. So that could be the negative of side effect si ou pran plis ke 2 kiyè. Bon pou ni pou timoun, ni pou granmoun, ni pou moun ki ansent. Nòmalman, kòm yon Ayisyen ki Etazini, paran m teach mwen pou mwen yon kiyè or 2 kiyè lwil maskriti yon fwa pa mwa. Ou konnen Ayisyen. Manmi di, w ap manje tout vye kalite manje ameriken sa yo, ou pa menm konnen sa yo gen nan yo. Fò se pou netwaye vant ou. M gen yon tonton mwen toujou di ou kon vye pans fè nwa sa, ou pa ka wè sa k ladan l, ou sipoze pran remèd yo. Se sa k fè mwen toujou kenbe rejim sa. That is it called detox. Detoxing your body, guys. So, si ou pran asowosi chak maten, nòmalman ou pa ta sipoze pran asowosi chak maten paske li vrèman fò anpil. Si ou pran asowosi pou yon semèn, ou sipoze skip next week oubyen pran chak lòt jou. Sa, m ap pran kounye a, li se yon mixture pineapple avèk strawberry. Sea moss pou kont li, li pa vrèman gen yon taste pase sa, li taste nothing. E sa fè anpil moun mete sea moss nan smoothies, tea, juices, whatever you feel like eating. E m konnen gen moun ki mete sou salad yo tou. Li enpòtan nou pran sea moss nou, kontakte m pou sea moss pa nou. Ou travay leswa, ou pa gen ase enèji, ou pa ka dòmi, ou dòmi twòp, ou pa gen enèji, ou workout, ou toujou fatige, ou gen thyroid issue, you want a healthy heart, you want detoxing your body, losing weight, sea moss is the answer for you. Ok? Et tant d'autres. Kontakte mwen pou nou ka jwenn sea moss pa nou an. Email mwen, mesaj mwen, e m fè shipping tout kote. Kèlkeswa kote ou ye nan United States, pa neglije pran sea moss nou timoun, paske fò nou clean kò a, fò nou clean entesten nou, fò nou clean andedan nou. Si paran ayisyen konnen ke ou pa pran remèd, ou pa bwè te, l ap gen pwoblèm avè nou, paske se sa k fè ke yo dire lontan, yo rete until 100, 200, 300, 5 an. Paske yo toujou manje natirèl, yo toujou bwè vye te yo, ok? Yo toujou pran remèd, yo detoxing kò a. E nòmalman tou, yo te Ayiti, yo te konn ap manje manje ki fre, manje ki, you know, genyen bon kalite, manje ki vrèman natirèl. Nou pa jwenn sa yo. Se sa k fè li toujou enpòtan nou pran remèd pou netwaye kò a. Mwen konnen mwen menm, si w ap swiv mwen lontan, m manje bagay ki natirèl, m manje bagay ki bon, ki enpòtan. M p ap pote yon bagay ba ou m konnen ki ka tiye w, ki ka fè w malad oubyen ki pa menm bon pou ou, pou m al di w sa. But, òdè sea moss lan timoun, ou p ap regrèt. Rele m pou sea moss lan, mesaj mwen, pou w ka òdè sea moss pa w la.